Mwen se Mia Sylvine, mwen gen 22 zan, se zanmi nou, sè nou. Mwen envite tout moun abòne ak chèn YouTube mwen, klike sou klòch notifikasyon pou nou ka jwenn tout ti videyo ke mwen mete. Tit videyo ke mwen pral mete an, li se Jezi siye dlo nan zye m, li ka fè l pou ou tou. Jezi siye dlo nan zye m, li ka fè l pou ou tou. Mèsi paske nou pral abòne ak chèn mwen e mèsi paske n ap klike sou klòch notifikasyon pou nou ka jwenn tout ti videyo ke mwen mete. Epòk ke mwen te gen 16 an, 16 an, manmi ak papi m yo te vin separe, yo pa ansanm ankò. Epi sa vin fè m mal, sa tèlman fè m mal ke chak lè mwen dòmi, m ap kriye, m ap kriye, m ap di Bondye poukisa se mwen menm, poukisa se mwen menm, paske m gen zanmi m, lè m al lekòl, zanmi m ap di konsa kòman papi yo ye. Y ap pale de papi yo, mwen menm m pa t janm ka fè sa, paske mwen pa t pase ase de tan avèk papi m. Epi sa vin rete, kounye a mwen gen, lè m vin gen 20 an, vin gen 20 an, epi m ap priye Bondye, m di Bondye, poukisa m toujou ap kriye? Poukisa m toujou ap kriye? Èske se renmen ke li pa renmen m? Èske se renmen li pa renmen m? Poukisa dlo toujou ap koule nan je m? Èske m pa pitit li? M ap poze tèt mwen kesyon konsa, epi se konsa ke dlo ap koule nan zye m. M konn dòmi zòrye a mouye tranp. Se pou tande m ap fredonne yon chan, se kriye ke m ap kriye. Epi m ap priye Bondye, m toujou ap priye Bondye, m toujou ap priye Bondye, m toujou ap priye Bondye. Sou pwoblèm sa ke mwen te genyen an, sa vin, m vin gen yon lòt pwoblèm ankò, ke se mwen bezwen travay, mwen pa ka jwenn travay. Epi m sonje yon lè, m al depoze CV yon kote, mwen pa bon. Mezanmi! M kriye, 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 m kriye. Epi mwen dòmi, mwen fin priye, mwen dòmi. M wè se yon moun ki vin di m konsa. Moun nan di m, poukisa w ap bay tèt ou pwoblèm? Ou pa wè se yon leson? M pa di moun nan anyen. Epi m wè se yon zanj ki sot nan syèl lan. Zanj lan di m, Tout richès ki sou latè, se pou mwen li ye. Tout richès ki sou latè, se pou mwen li ye. Men kote dlo seche nan je m wi. M pa kriye ankò. Paske m vin wè ke Bondye gen kontwòl. Bondye gen kontwòl mwen, si Bondye ka pèmèt ke yon zanj vin pale ansanm avè m pou l di m sa. Epi mwen pa kriye ankò kote a dlo seche nan je m. Konn sa k bèl lan, dlo pa seche nan je m. Eskize m, dlo pa seche nan zye m sèlman pou pwoblèm travay non. Dlo seche nan zye m pou tout lòt pwoblèm ke mwen te genyen deja. Dlo, m ap, dèfwa m konn ap eseye kriye, m pa ka kriye, kè m kontan. Kounye a, olye pou m kriye lè yon moun fè m yon bagay, m jis remèt Bondye sa. Epi si sa tèlman fè m mal, m jis souri, m pa kriye ankò paske m pa jwenn dlo. Kounye a, dlo ki sot nan zye m kounye a, ki sot nan zye m nan moman, se lè m antre nan yon legliz, m jwenn yon adorasyon, adorasyon fè dlo sot nan zye m kote m konnen Bondye sot avè m. Nan moman an, m pa konn ki pwoblèm ke w ap travèse. M pa konn kisa ki fè w pa ka dòmi, m pa konn kisa ki fè ou gen pil pwoblèm, zòrye w, depi w ap dòmi, zòrye w toujou plen dlo. Chak lè ou fè yon ti souri avèk yon zanmi w, lè zanmi an kite w, w ap kriye. M pa konnen kisa, kisa k ap fè w kriye nan moman an. Men m konnen ke Bondye ka seche dlo ki nan zye w la. Bondye ka seche dlo ki nan zye w la paske li fè l pou mwen deja. Li fè l pou mwen deja. E lè Bondye ap seche dlo, l ap seche tout dlo. Tout bagay k ap fè dlo koule nan zye w, l ap seche l. Paske Bondye, li gran nan amou l, pa gen anyen ke li pa ka fè. W ap wè m gon bèl ti souri. Se Bondye ki mete souri sa sou lèv mwen e m remèsye l anpil. M envite nou fè Bondye konfyans paske Bondye pa gen anyen ke li pa ka fè. Menm jan li seche dlo ki nan zye m nan, l ap seche dlo pa w la. L ap seche dlo, kèlkeswa bagay ki fè w ap kriye an, l ap seche l. Fè Bondye konfyans. Mèsi.